medam, m vin soti nan yon jèn tou fatige, tou grangou, nou bezwen fè meeting. De kisa meeting sa ye la? Madan Pas, m ka konprann vrèman, ou grangou, nou sot nan jèn nan vrèman. Men w konnen, meeting sa nou ap fè la kounye an se legliz lan pou n te fè l. Se ou menm wi madan Pas ki mande m pou nou vin la. E nou konnen w pa gen tan, nou blije nou fè sakrifis lan nou vini. Madan Pas, humm, pou sa k ap pase anndan legliz lan, m pa ka konprann. Madan Pas, se yon pakèt wounou, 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 wounou anndan legliz lan. Moun yo ap di prèske tout timoun anndan legliz lan sanble avèk Pas. M pa ka konprann non. Madan Pas, se pa manti non. E pa de pawòl anpil non k pa gen. E w konnen kòman moun legliz sa yo pale anpil. Si Pas pa fè yon jan, kongregasyon ap kraze nan men l wi. Bon medam, ban m poze nou yon kesyon. Se pa Bib lan ki di al ranpli latè? Ok. Se pa menm Bib lan ki di se frè ak sè nou ye, menm manman, menm papa? M pa konnen. Daprè sa Bib lan di, nou jis pa sanble ansanm? Sè Bèl Etwal, ban m poze w yon kesyon. Lè Sentespri te itilize mari m pou l manifeste, pou l te beni w, kijan w te santi w? Madan Pas, lè Sentespri t ap manifeste andedan priyè sa a, m te di amèn, Bondye beni m. Sè Mimi, lè w te aprann ou te ansent, kijan w te santi w? O! Madan Pas, se yon benediksyon wi. O! Priyè a monte, gras la desann wi. O! Hey! Lè Lesentespri t ap itilize Pas pou l te manifeste, pou l te ka ban m pitit sa a, se sakaje wi Espri a t ap sakaje m. O o! Hey! Ou wè m pa katolik. Moun katolik yo gen yon bagay yo konn ap di. Enben, se bagay sa a m t ap repete. Lè Lesentespri t ap manifeste, m t ap di, Pas, antre tout, antre tout, antre tout. Tèlman Espri sa a t ap manifeste. Nou toulè de, Bondye beni nou. Li itilize pas pou l beni nou. Lè fini kounye a nou vini la se plenyen n ap plenyen. M pa konprann. M pa konprann. Paske, ban m poze w yon kesyon. Pas, lè l t ap beni nou, de zye nou te fèmen? Men nou anlè, amèn, amèn! Bwa ouvè, janm ouvè ap di ban mwen nan gou pas. Ban mwen nan kou Jezi Kris. Men kounye a se plenyen n ap plenyen. Enben, madan Pas, e pa pou di n ap plenyen non. Bib lan gen yon sekrè kache ladan l wi. Paske daprè sa Bib lan di, menm Mari te ansanm avèk Jozèf, e Mari pa t ansent pou Jozèf. Kisa? Vwala. Sè Mimi, sa vle di ke se pa loperasyon di Sentespri nou fè? Jezi pa pitit Jozèf? Oh oh. Men sè Bèl Etwal, nan ki lo w ap mete m la a? Ou pa tande sa m di w? Daprè sa Bib lan di, daprè istwa Bib lan, se pa mwen non ki te ekri Bib lan. Mwen pa konnen, m genlè pral pale ak pas, paske li bezwen fè yon priyè pou Sentespri sispann itilize l pou l ka beni nou, paske se plenyen sèlman n ap plenyen. Madan Pas, Sè Mimi, m ap konfwonte yon pakèt pwoblèm lakay mwen. Frè Bèl mwayen, Humm pa de pwoblèm lap banm. Ou konnen ke m potko ka gen pitit. Frè bèl mwayen di m ale legliz lan al fè pastè an priye pou nou, pou fè yon priyè espesyal pou nou, pou n kapab gon ti pitit. Bondye beni m, Bondye banm ti pitit lan. Frè bèl mwayen ap plede di pitit lan sanble avèk pastè an. Humm. Li menm lè l al legliz ansanm avèk mwen, li gade bò goch li, li gade bò dwat li, li di, Timoun yo tout sanble avèk pastè a. Madan Pas, sè Mimi, m pa konn kisa pou m fè. ede m nan bagay sa a, m pa konn kisa pou m di avèk frè Bèlmwayen. Madan Pas, m ap repete w li ankò. Ou wè sa m ap di w la? Ou wè si Pas pa fè yon jan pou l jere sitiyasyon sa a, l ap pèdi legliz lan wi. Humm. Ebyen medam, m ap pale a Pas pou nou. M ap pale ak Pas pou nou. Men m pa konn kisa nou bezwen paske Pas beni nou, kounye a se plenyen n ap plenyen. M pa konnen, m ap pale ak Pas aswè a pou nou. Humm. Enben, sa k fèt nan Carimi ret nan Carimi. Madan Pas, Daprè mwen menm, si ke ou pa fon pale avèk Pas, imilyasyon an pral di wi. M ap pale avèk li. N ap manje yon ti bagay? Enben, nou pa gen pwoblèm non madan Pas. Ann al nan kwizin nan medam. Nou pa nan jèn pa t gen manje. Sa w ba nou an n ap pran.